Magnificat, Magnificat, c'est ainsi que nous célébrons le 10e anniversaire de la paroisse Notre-Dame de Lourdes de Solon. Yon gran bonswa pou nou tout Solonè, yon gran bonswa pou nou tout peleren, yon gran bonswa pou nou tout Ayisyen, yon gran bonswa pou nou tout Senlwizyen, yon gran bonswa pou nou tout Sidis. Ayisyen m yo, yon gran bonswa an jeneral. E jodi a nou pase pou nou sèlman raple w de dat sa a, 2010 a 2020, sa ban nou 10 an pawas. Nou te soti chapèl, nou tonbe pawas. Avan menm mwen kòmanse ba w ti istwa sa a, mwen mande w pou bay yon like. E nan sa mwen pral rakonte yo, nou pral fè yon lòt videyo kote nou pral pale plis de soti nan chapèl pou nou rive pawas. Tout sa mwen pa di la a yo, kòmante yo anba videyo a pou mwen, kite yo pou mwen, jis m ap pran nòt pou lòt travay yo ka fèt pi byen. E nou di w mèsi, ou menm ki toujou ap sipòte Solon. Mèsi a gran kire nou, e Arnel Désert. Mèsi a tout staff la, mèsi a Bedlè, mèsi a tout, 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 tout komite a. E pou nou di w, 10 an jodi a, se pa yon bagay ki si fasil. E si n ap rakonte yon istwa, n ap di yon gran mèsi a Pè Dossou, Iselio Dossou, ki jodi a te ba nou gran kout men pou nou te rive la. Yon gran mèsi a koral Cégès, CPJ, Les Éclairs, e kòman timoun yo rele ankò koral timoun yo, epi grand koral nou di nou mèsi. Jodi a nou santi nou fyè de nou, nou santi nou fyè de nou pou nou selebre dizan sa a. Yon dizan ki soti nan batay, nan lit, e men nou rive reyisi. Pou yon ti istwa, nou sonje pawas sa a te pral kreye, Sitou avèk yon envitasyon Pè Dossou te pral fè koral Cégès pou l al chante yon mès, se te fèt pawas Sentàn Sikrerim. Moun Sikrerim yo, peyi manman m, mwen salye nou, mwen renmen nou anpil. Ebyen se la istwa sa a te pral kòmanse, si nou pral pran istwa ki te avan yo, tout lit ki t ap mennen yo, men nou kòmanse tou prè a pou nou pale pi brèf nan dizan. Ebyen pè a te pral envite nou, koral Cégès, nan grandmès sa a lavèy, Sentàn, kote nou te monte n al chante. Mès la te divize an de pati, youn pou lasikri, youn pou nou. Pandan nou kòmanse, se konsa deblozay pete. Men lè Bondye ap fè afè l, kèlkeswa jan, ou gen dwa pa konprann, pi devan ou pral konprann zanmi. Se sa k fè, nou pa sipoze poze l kesyon poukisa. Nou ka toujou poze kesyon, men pi devan nou pral konprann. Ebyen, m ap raple m nan yon ofrann, Sander te la, e Jimmy, m sonje Milò tou, m kwè. Lè yo ap pote ofrann lan, kèk moun ki te mal konprann sa k ap fèt la, e kèk moun ki pa t legliz la, avrèdi, legliz Sentàn. Ebyen moun sa yo pral rive sezi djakout nèg yo, sezi hou nèg yo, sezi tout pwodui yo te pote. Ebyen se konsa nou te gen avè nou Monsenyè Lanpi je kwa ki te la, te gen yon pakèt gran otorite de legliz. Ebyen yo pral wè tout sa jèn yo ap fè, yo di kèt Solon merite yon bagay. Ebyen se konsa istwa sa pral rekòmanse ankò epi nou pral rive pote manman penba sa. Nou di mèsi a Jean Petit ki toujou avè nou, ki te toujou avè nou. E fanmi moun sa m pral site la ap eskize m men m oblije site non l. Frè Lefèn Labasti ou sou kè nou. Yon gwo moun n ap salye toujou. M pa sonje non l. Men n ap mande, m ap mande eskiz ankò, m ap site non moun sa a ki se Grann Tatchè, Tatou, ou sou kè m. Yon lòt moun ankò ki se Grann Abewoni toujou m pa sonje non l. Mèsi. Mèsi. Petèt kote w ye a ou ka tande remèsiman sa a, si w gen pouvwa. Mèsi a la fanmi Labasti, Anisons Labasti, Lefèn Labasti, la fanmi Kadè, nou di nou mèsi, la fanmi Seyan, Tèsilia alyas Titit, Mari Glezil, manman m cheri, fanm vanyan ki te nan lit la, Èna, la fanmi Kandyo, Mila Seyan alyas Kouyout, yon lòt moun ankò m p ap site, m p ap site l, kote l ye a, m panse l oke. E se mari w ki te toujou bourade nou nan sa n ap fè a. Anthony cheri. Lòt moun mwen pa site yo. Moun Zoranje, moun Tibara, moun dèyè simityè, moun dezyèm, Maryèt, Maryèt Siril, nou sou kè m. Bedlè, Izmayèl zanmi m, Anati Francky, Maestro Stevenson Glezil, Maestro Dany, mesye Snès, Topaz ki te patisipe nan gran, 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 gran evenman sa. Mesye nou sou kè m. Moun Solon, bòn fèt. Nou lwen m! Men ak tout kè m m ap swete nou bòn fèt. Pè Anèl Dezè, kenbe rèd, pa moli, nou konnen wout la difisil. Men m ap kite nou ak ti bout videyo sa. Mwen gen yon lòt ti bout videyo m pral kole dèyè l ki se pou montre w imaj legliz la. M swete tout pitit Solon wè kòman nou kapab fè pou nou ede legliz la. M ap kite imaj la, n ap jije l pou kont nou, n ap tire konklizyon nou, n ap wè kisa nou ka ede moun yo fè, kisa nou ka ede Solon fè pou byen Solon, pou bote Solon. Mèsi a dyaspora Ann Kore Solon ki fè yon gwo demach, ki fè yon bèl bagay kote nou ede Solon klere. Mesye, sa se a felisite. E ke Bondye kontinye beni nou, pwoteje nou mesye. E ba nou plis pou nou kapab ede lakay. Madlèn, Sentyak, nou salye w cheri m nan. Tout moun Solon, tout moun dèyè simityè, m voye love la pou nou. Ansto toujou renmen nou. Nou pa ansanm, men an espri nou ansanm. Bòn fèt Solon, bòn fèt ak tout peleren ki te soti toupatou vin nan gran fèt sa. Mwen renmen nou anpil. Anslo Joachim, pitit Solon.